Hello guys, sa kap fèt fanatik yo, kòman nou ye? M espere ke nou tout trè byen gras a Dye. Map mande w pou kapab abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, fè sa kounya. Ok, jodi a m tounen ankò, m pote yon bèl ti videyo pou nou, m kapab montre nou kòman ke ou kapab bloke yon moun sou WhatsApp ou. Epi ou toujou nan kominikasyon avèl sou WhatsApp pou l pa wè stati telefòn ou. Ok, pou w fè sa, w ap bezwen gen entènèt sou telefòn ou oubyen si ou gen WhatsApp kanmenm. W ap prale la nan WhatsApp la, sa e WhatsApp la. Sa e WhatsApp la. Ok, men WhatsApp la. Nou prale la nan WhatsApp la. Mwen klike sou WhatsApp la. Pa egzanp, lè w rive la nan stati, nan stati telefòn ou, ou wè sa, se foto ou gen sou li, moun nan kapab li stati ou nòmalman. Men pou fè enpeche moun nan fè sa, ou prale la. Ou prale la nan 3 ti pwen an, lè w klike sou WhatsApp, WhatsApp la fin ouvri, ou prale la nan 3 ti pwen an. Lè w rive nan 3 ti pwen an, ou klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap rive la, ou klike sou li, sou ajiste. An nan franse li ye. An nan espanyòl li ye, w ap klike sou li. Ou klike sou li. Ok, lè w rive la, lè w rive la, l ba ou l konsa, w ap, an nan se an espanyòl li ye, w ap klike nan cuenta. Oubyen pou la kapab make kont, depandeman nan ki lang li ye a, ou klike sou li. Lè w fin rive sou li, w ap vin klike la nan ti kadna sa. Ok, ou klike sou li. Ok, lè w rive la, w ap klike sou li. Ok, lè, pou la kapab ekri. Lè w rive la, wè estado, pandan se an espanyòl, ou klike sou li. Lè w rive la, wè mis contactos, wè mis contactos, wè mis contactos, excepto, ou klike sou li. Ok, ou klike sou li, wè la, wè la, pa m nan deja gen 9 moun ke m enkli, men ni 9 moun ke m enkli ki p ap ka li stati telefòn mwen. Kisa w ap fè? Ou wè tout ti sa yo, se kwoche m kwoche yo deja. M pral ogmante li, ok, m rale l, m chache non moun nan, tankou m pa vle moun sa li stati m, men ni m klike sou li, m kwoche l, m kwoche li, ou wè li, m kwoche l, m kwoche yo, ok, m kwoche yo, m kwoche yo, mwen kwoche yo, mwen kwoche yo, mwen kwoche yo, mwen kwoche yo, ok. Lè w fin kwoche yo, epi tou peze ti V sa. Ti V sa, men ni, ou peze li, ti V sa. Ok, imedyatman la, pa gen pèsòn nan moun sa yo ke m kwoche k ap ka li stati telefòn mwen, k ap ka vòlè foto m sou li oubyen videyo m sou li. Menm jan ou wè m sot fè l pou stati telefòn mwen, lè w rive la tou, ou kapab fè l pou ni kontak, ou kapab fè l pou tout moun ki sou kontak ou, epi ou kapab fè l la pou sèlman moun ou vle. Lè nou di ok, lè w rive la tou, menm foto sou pwofil ou, lè w rive la, menm foto sou pwofil ou, si ke wè foto del perfil, ou klike sou li. Si w vle pou tout moun ki sou kontak ou wè l, ou mete l sou tout. Si w vle sèl moun, lè w mete l sou tout la, li nenpòt moun, depi l gen nimewo a, l ap wè foto w gen sou pwofil ou. Lè w mete l sou mis contactos, lè w mete l sou kontak ou sèlman, se moun ke nimewo yo anrejistre sou telefòn ou avèk non. Si nimewo oubyen non moun nan pa anrejistre sou telefòn pa w la, l p ap ka wè foto de pwofil ou a. Oubyen lè w mete l sou nadie. La, pa m nan se an espanyòl li ye, ou p ap jwenn pèsòn moun p ap kapab wè foto pwofil ou, menm si ou gen kontak li, menm si li gen kontak ou, l p ap ka wè okenn foto de pwofil ou. Ok, se ti videyo sa ke m te pote pou nou jodi a. M ap mande w abòne avèk chanèl la si w pa t ko fè sa, fè sa kounya.